Ou ta renmen fè yon chanjman. Li lè pou genyen yon lòt kay. Kèlkeswa kay la twò piti, ou ta renmen yon pi gwo, oubyen kay la twò gwo pou ou. Kay la te plen moun, plen timoun, timoun yo fin gran, y al nan kolèj, kounye a se lè pou genyen yon ti kay. Rete la, gade videyo sa a. Mwen se Darline Joseph. Mwen se yon real estate broker, mwen se yon realtor ki nan Georgia. Yo rele m realtor kominote a. Mwen la pou m ede nou achte kay, vann kay, envesti nan Georgia e kèlkeswa kote w ye nan Etazini. Mwen mande w pou w abòne, pataje videyo yo, pataje enfòmasyon yo. Mwen la pou m ba ou tou sa w bezwen konnen pou w kapab fè yon desizyon san emosyon. Nan videyo sa a, nou pral eksplike ou kijan ou kapab fè tranzisyon de kay kote w ye a a lòt kay ke w ta renmen an. Ou ta renmen yon lòt, pa vre? Nan videyo sa a, nou pral esplike w kijan ou kapab fè tranzisyon vann kay kote w ye a pou w achte yon lòt. Achte kay, vann kay, gen anpil emosyon. E lè ou gentan gen kay ou, ou atache avèk kay ou, spesyalman si se kay kote se la timoun yo leve, gen anpil emosyon. Sitou kay la si w te fè anpil travay ladan, ou vin reyèlman atache. Ou pentire mi yo a koulè pa w, koulè ke w renmen, chanm timoun yo pentire jan ke yo renmen l, ou mete koulè rido ke w vle, ou fè kay la vin kay pa w. Se sa ki enpòtan, se sa ki bon lè w achte, lè w pa nan lwe, lè w gen afè pa w, ou kapab fè l avèk pèsonalite w, pèsonalite w kapab reflete nan jan ke ou aranje kay la. Ah, men lè a rive kote w ta renmen gen yon lòt kay. You get nervous, ou santi ou pa konn kijan sa prale. Pase w ap di, e si m mete kay la sou mache a, kay la pa vann? Kisa m pral fè? E si yon moun vin gade kay mwen an, yo wè li, yo mete kontra sou li, epi kounye a la menm nan, m pa ka jwenn yon lòt kay pou m achte? Se sa k fè li enpòtan, enpòtan lè se desizyon sa a ke w ap fè, lè w kontakte realtor ki pral ede w la, di yo tout bagay e di yo tou sa ke w ta renmen rive. Konsa tou, y ap ba w de rekòmandasyon, y ap gade kay la, y ap gade kisa ki ka fè kay la vin pi appealing, kisa ki ka fè kay la the it house. Paske lè w mete kay ou sou makèt pou vann, se pa sèl kay ou a ki gen nan zòn nan. Si zòn nan reyèlman hot, vrèman vre, gen dwa se sèl li menm pou moman an. Si se konsa, se sèl li menm ki genyen, konnen l ap vann kòm pate cho. Men si gen lòt zòn, kay nan zòn nan k ap vann, ou bezwen prepare kay la nan yon fason, si gen 3 kay nan zòn nan, lè moun nan parèt, li di, an an, kay sa a se li m vle. Nou mande w pou fè kay la stand out. Ou ka fè l stand out nan declutter. Less is more. Kèk bagay pèsonèl ou genyen depi ke w pral move, pake yo, mete nan garaj oubyen retire yo nan kay la, paske kay la kounye a ou bezwen detache w avè l, kay la pa pou ou. So, lè pwofesyonèl la vini li chita avè w, li di w konsa, men sa l ta renmen w fè. Si gen kèk ti travay tou ke li panse ki kapab ede kay la vann pi vit, l ap di w sa. E l ap eksplike w kijan pwosès la pral fèt. Youn nan fason ke l ka fèt, ki trè, trè, trè enpòtan, ou bezwen pale avèk ajan w lan pou di, ok, men kote m vle ale a. W ap gen yon ide de kijan makèt la ye. W ap eksplike l ke ou ta renmen mete kay ou a sou makèt la, pandan sa w ap chèche lòt, aprè ou fin pran tout rekòmandasyon pwofesyonèl la ba ou, ou bezwen konnen èske w ka achte yon lòt. Si w ap vann epi w ap fè ase cash ladan l, an nou di ou gen yon kay, kay la ap vann pou 400 000 dola, epi 400 000 dola se likid li ye k ap vin nan men w, ok, aprè w fin peye tout fi, aprè w fin peye tout frè ki genyen, epi w gen 400 000 dola k ret nan men w, ou di konsa, ok, ou pral achte yon kay cash. That's fine. W ap tranzisyone avèk cash. Lè w fè òf nan lòt kay kote w prale a, ou fè òf an cash. Men si se prè w ap fè, Avan ou mete kay la sou makèt la, nou mande w, nou rekòmande w pou chèche konnen èske w kalifye pou achte lòt kay kote w ta renmen an. Youn nan bagay ke m rankontre anpil, gen anpil moun, depi yo fin achte premye kay yo, lekòl lage. Lekòl lage. Yo fin pran tout edikasyon pou yo te ranje kredi yo, pou yo achte premye kay yo. Sa se yon lòt videyo, wi. Men, depi yo fin gen kay la, yo pa peye dèt kredi kat yo ankò, kredi score yo desann, dezòd lage. Epi lè yo vin ap tcheke pou yo achte lòt kay, yo pa kapab. Yo pa kapab nan lè ke yo vle fè l la. Kounye a fò y al nan retravay kredi ankò. Se sa k fè li enpòtan pou tcheke avèk yon mortgage company, avèk yon mortgage lender, pou make sure ke ou ka achte avan w al mete kay ou sou mache a. Gen moun ki prefere vann avan. Ou vann, ou gen kote pou al rete, pou al fè 2 mwa, oubyen ou gen yon kote tanporèman, ou ka al fè 1 an, oubyen ou vann, ou pran lajan, ou di ou pral nan lwe, kèlkeswa desizyon an. But li bon pou konnen kisa w ap fè si kay la vann. M toujou di kliyan k ap vann yo, m pa gen yon magic wand tankou moun yo di w. M pa ka di w egzakteman kay la ap vann demen si Dye ve. Men moman ke w mete kay ou sou makèt, ou sipoze prè pou soti. Ou sipoze prè pou bay kay la. Paske gen de fwa, ou konn jwenn gen moun ki vini ki di w y ap achte kay la epi y ap fè closing nan 10 jou. Genyen tou ki gen dwa di w 30 jou. Genyen ki gen dwa di w 45 jou. So, men ou toujou prè paske ou pa janm konnen ki kote grenn moun k ap vin achte kay la, ki kote l ap soti e ki tèm ke l ap bezwen, ou sipoze pare. Ou met kay ou sou makèt, pare pou pake malèt ou pou ale, paske kay la pa pou ou ankò, se vann w ap vann li. So, li enpòtan, avan w mete kay la sou makèt, pou konnen plan ke w genyen for the next step. E si achte w pral achte, si se loan w ap pran, ale pale avèk yon mortgage lender pou konnen konbyen ou kalifye. Èske kalifikasyon ke w genyen an, se si w vann kay la, paske gen de moun, pou yo kalifye pou yon next kay, se vann pou yo vann kay kote yo ye a, oubyen mete l nan lwe. Ou bezwen mande tout kesyon ke w genyen pou tranzisyon an kapab smooth, pou tranzisyon an kapab fèt san tèt fè mal, san headache. Gen moun ki konn fin vann kay yo, lè fini yo pa ka achte, se nan pwoblèm ke yo ye. M la pou m ba w tout enfòmasyon pou desizyon real estate ke w ap fè kapab fèt san emosyon, kapab fèt avèk pè. Sonje pou abòne e sonje pou pataje videyo sa yo. Kounye a la, ou rele ajan an, ou kalifye. Ou pral mete kay ou sou makèt la paske ou kalifye pou gade lòt. Ou kalifye pou gade lòt kay kote ou pral chèche a kounye a. Lè w ap vann kay la, kounye a je w toupatou. Kay pa w la sou mache wi, je w toupatou, w ap chèche lòt. Men, konnen, fò w vann kote w ye a pou w ale nan lòt la. Se konsa tou, si w jwenn yon lòt kay pandan w ap chèche a, li trè enpòtan pou w di seller a, ajan w la ap kominike avèk ajan seller a, men pou seller a konnen ke ou vle achte kay li a wi, men fò ou vann kay pa w la avan. Ok? Sa rele yon contingency. Contingency. M ap achte kay ou a wi, pourvu ke kay pa m nan, mwen vann li, epi m ap gen lajan pou m achte kay pa w la. Se yon bagay ki trè fasil, se yon bagay, lè makèt la cho, li difisil, paske gen moun ki prè pou achte vit, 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 vit. Seller yo gen dwa pa aksepte yon contingency. Men si makèt la, tankou jan makèt la ye la a, jodi a la, videyo sa a fèt an fevriye 2025, jan makèt la ye la a, gen kay sou makèt la, seller yo, yo pi abòdab. Ou kapab negosye des choses ke w gen dwa pa ka negosye si chak grenn kay te gen 10 moun ap gade l. Ok? Kounye a, gen kay sou mache a, achte makèt la, yon jan an favè, alò m ap pale de Georgia, m ap pale de kote m ye a, lokal kote m ye a, makèt la an favè bayè yo. So, akoz de sa, genyen plis fason ou kapab negosye ki kapab yon avantaj pou ou menm k ap eseye achte a. So, kounye a, lè ou di seller a sa, men fò w gade tanperati kay pa w la tou. Kijan sa ye? Èske moun vin gade l? Èske ou gen kontra sou li? An nou di ke ou gen kontra sou li. So, kontra ke w gen sou li kounye a la, ou gen yon moun ki enterese ladan, ou bezwen konnen èske moun sa ki enterese nan kay ou a, èske l byen kalifye? Ajan ke w ap travay avè a, konseye l pou l kontakte lender kote moun nan ap pran loan nan, moun k ap achte kay ou a ap pran loan nan, pou li make sure ke moun nan kalifye vre. Paske w konnen sa k pase avèk kalifikasyon, pre-qual letter. Online, gen yon pakèt bank. Yo just, moun nan gen dwa just rele, li di konsa, oh, m fè 50 000 dola pa ane, credit score m 625, 650, èske w ka ban m kalifikasyon pou m al gade yon kay? Gen yon pakèt lender k ap bay kalifikasyon. Sou soft pull, yo pa menm gade kredi w menm. Ou di yo sa kredi a ye, yo fè l paske yo vle pou tounen kote yo, epi lè sa a, y a fè sa k rele yon hard pull, kote pou yo gade tout detay kredi w, pou yo fè yon analysis pou konnen èske w kalifye vre. Ou pa gen tan pou bagay sa a si w ap vann kay pou w al achte lòt. Sitou si w gentan gen yon kontra sou yon lòt kay. Li reyèlman enpòtan pou gen open communication, pou konvèsasyon yo rete alouvè, pou yo klè, pou pa fistre. Paske se yon sitiyasyon, gen defwa gen moun ki fistre, akoz de sa, yo toujou pè. Yo vle fè chanjman, but yo toujou pè. Tou sa m ap di w la a, si w ap travay avè yon moun ki gen eksperyans, si w ap travay avè yon moun ki konn abitye fè sa, se, di kou moun yo, se icing on the cake, ok? Se yon bagay ki reyèlman fasil pou fè, men fò moun nan konnen kijan pou l manevre l, kijan pou l itilize de estrateji ki an favè w. Vann kay, achte yon lòt, pa difisil. Ditou, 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 moun fè l toutan. Rete an kominikasyon avèk ajan pa w la, e yon lòt bagay, an nou di ke moun k ap achte kay pa w la, tout bagay ale byen. Tout bagay ap prale byen, epi li menm nan li rive nan pwen pou l fè closing. Ah, e ou sonje ou ta renmen pou tranzisyon an fèt byen. Si moun nan fè closing nan, ou ka mande l 2, 3 jou. Ou ka kowòdone closing kay pa w la kote w ye a avèk lòt closing nan kay kote w prale a. Ou close nan kay pa w la. An nou di ou close nan kay kote w ye a nan lendi, ok? Ou mande bayè a, ou te gentan negosye sa depi lontan, wi. Depi lè ou te resevwa kontra a, ou te gentan negosye, di konsa, ou ta renmen rete pou 2, 3 jou nan kay pa w la, epi kounye a w al fè closing nan lòt la, si w fè closing sou pa w la nan lendi, ou fè closing nan lòt la nan madi, paske espesyalman si w ap pran lajan soti nan youn pou w al nan lòt, ou fè closing nan lòt la nan madi, epi kounye a yo ba w 2 jou, 2, 3 jou pou move, san ou pa bezwen al mete bagay nan storage pou al dòmi nan Airbnb. Ou kapab kowòdone sa kote w soti. Ou fè closing nan pa w la, yo ba w tan pou rete nan kay la pandan 2 jou, pou fè closing nan lòt la, epi ou al pran truck ou, ou al move dirèkteman nan lòt kay ou, epi ou netwaye kay kote w te ye a byen netwaye, ou bay kle w. Se yon bagay ki fèt toutan, nou pa bezwen nervous, paske gen moun ki kontakte m, ki di m yo reyèlman nervous, yo pa konnen kijan sa ap ye, yo pa vle vann kay yo, lè fini pou yo pa gen kote pou y ale. Depi tout moun gen clarity, depi tout moun konprann, depi li byen negosye, depi li nan kontra, se yon bagay ki fèt tout le tan, pa enkyete w de li. Si w ta renmen vann kay kote w ye a, e ou ta renmen achte yon lòt, ou gen kesyon, kèlkeswa kesyon li ye a, fè m konnen nan comment lan. Mwen la pou m ede w avèk tranzisyon sa a. Mwen la nan market Atlanta a, e enfòmasyon sa yo, ou ka itilize l kèlkeswa kote w ye nan Etazini. Mwen ta renmen pou nou tout, nou tout kapab genyen kay pa nou. Mèsi ankò paske w te la, paske w gade videyo a. Pataje l pou anplis moun kapab wè enfòmasyon sa yo. E n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, abòne, abòne e pataje.